Bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, non pa m se Milton Louis, Mèt Amerika, radyo a se toujou radyo Alens Inter, pa bliye al like paj radyo an, like paj Mèt Amerika Horizon Konpa, epi yon sèl fason ke ou kapab ede nou, ok. Al sou YouTube tou, swiv Mèt Amerika, swiv paj radyo a tou, radyo Alens Inter, sèlman nan fason sa. Bi videyo sa, medam mesye, fò m di n byen, se pa rapò anpil zanmi ki toujou ap rele m, mande m konsèy konsènan de zak de pirataj ke y ap sibi sou kont Facebook yo. Yo di m ke yo pa janm ka rive konpwann lè ke yo pirate kont Facebook yo. Ebyen, m pral montre nou jodi a kòman ke ou kapab detekte oubyen ou kapab wè si yo pirate kont Facebook ou. Premye fason an, w ap antre la a, nan ti bouton sa a anlè an, w ap prale kote ke ou fè tankou ke ou pral dekonekte an, w ap antre la a, ebyen w ap prale nan paramèt. Lè w klike nan paramèt la, l ap ba ou sa, epi w ap ale nan sekirite e koneksyon. W ap kite l mache, epi w pral anba la. Kote ki di vos connexions an, ou wè, kote curseur an ap mache an, w ap wè l, yo di m, mwen menm, PC Windows Santiago Chile. Aktyèlman la a, nan sa yo di m Samsung Galaxy Note 4 Santiago Chile. Ebyen, tou de aparèy sa yo, mwen menm m rekonèt yo. Ebyen, sètadi, si m rekonèt tou de aparèy sa yo, ke yo pa pirate m, ok, oubyen yo pa pirate kont Facebook mwen. Si an ka ou wè yon aparèy ki enkoni, ke ou pa konnen nan zòn sa la, cela veut dire ou sibi sa yo rele yon zak de pirataj. Ebyen, m panse ke li fasil kounye a pou n kapab wè èske kont Facebook nou pirate ou non. M ap redi l ankò, lè ou antre nan sekirite e koneksyon la, ebyen, ou prale la, w ap gade sa yo, w ap wè ki kantite aparèy ki konekte la. Ok, nan vos connexions w ap gade, w ap wè ki kantite aparèy ki konekte. M panse ke videyo sa te byen itil nou. Nòmalman, pwochèn videyo ke n ap kapab gen pou n fè, n ap montre w kòman ke w kapab sekirize kont Facebook ou pou evite w pa pran nan zak de pirataj. Antouka, n ale, non m ankò se te Milton Louis, Mèt Amerika, Horizon Konpa epi radyo a se toujou Radyo Alens Inter. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv ti kout videyo sa, a la pwochèn. Mèsi.